Yo mete w premye fwa deyò, lè w retounen. M kriye, m rele anmwey. Ou fè bagay, ou fè bagay nan dezyèm fwa lè w tounen an? M pa fè bagay ankò, dènye fwa yo mete m deyò a nèt. Men tout lòt fwa yo mete m deyò, fè tout chòbòt sou entènèt, chak jou. Ya, m pa ka di non. Gen de kote w ye, gen de moun nan mete w nan pozisyon w pa ka di non. Èske yo. Nou tout wè entèvyou Manmi Sky kote l ap eksplike matir avèk imilyasyon Claudia konn ap sibi nan relasyon l te ye a. Se yon egzanp pafè lè w nan relasyon ansanm avèk yon moun ki se yon pèvè narsisik. Okòmansman moun sa ap montre ke li trè afektye, li konprann moun e trè karismatik. Avèk le tan, l ap vin kòmanse kritike w e kontwole chak ti bagay. Jiskaske w ap leve yon maten w ap wè ke nan relasyon w ye a li yon sik de ideyalizasyon, devalorizasyon, rejè avèk abandon. Moun sa pral kòmanse fè w doute sou pwòp tèt ou. Ou pral vin santi ke ou pa janm vrèman ase, sa w fè yo pa janm vrèman bon. W ap santi w anba presyon e li pral kontwole chak grenn ti detay sa w ap regle. E sa ki pi di an, li pral izole w de tout pwòch ou, zanmi w, fanmi w, menm tout moun ou rekonèt nèt, l ap mete w nan yon ti kaj. Li ka ba w tout sa w gen bezwen. Li ba w manje, li ba w kay pou dòmi, li, si ou vle aprann yon bagay an liy, li ka toujou peye l, si w vle bagay chè, li ka toujou ba w li, men li izole w de la vrè vi, de kote kòmsi pou w ka jwenn moun pou w pale. Paske le pli souvan, lè medam yo pa vrèman gen mwayen, lè yo jwenn yon moun ba yo manje, ba yo bwè, sa sifi pou yo panse ke moun nan renmen yo. Poutan, se yon fòm de manipilasyon li ye. E pèvè nasisik lan p ap janm met tèt li an kesyon, paske se yon twoub de pèsonalite. Tout sa l ap fè, se yon moun ki pran plezi, li pran plezi nan fè yon moun soufri. Se nan sa li pran plezi. E si w ap gade ka Manmi Sky la, pou ki rezon pou Miami Boy prive dam nan de pitit li? Manmi Sky pa ka menm pale ansanm avèk timoun nan pou l di timoun nan kijan l ye pou l menm tande vwa l. Kisa Manmi Sky te gentan fè ki merite gwo sè chatiman sa? Li fè l jis paske l gen mwayen li ka fè l, li fè l jis pou l fè dam nan soufri. Paske moun sa yo se konsa yo ye, yo egosantrik. Mond lan dwe toune otou de yo. Tout jan bagay, tout jan yo vle bagay la se konsa pou li ye, menm si l pa bon. E moun sa yo vrèman egoyis. Tèlman egoyis, imajine w Miami Boy pa menm panse avèk pitit li an. Li pa menm di ke timoun nan son timoun li ye. Son timoun de bas âge, timoun sa yo, lè yo kòmanse ap grandi, plis timoun nan piti se plis li bezwen prezans paran l, sitou manman. Pa gen moun ki ka ranplase prezans manman. Menm si w ta jwenn domestik pou li, ou ta jwenn moun k ap jwe ansanm avè l, men lanmou manman san parèy. Lanmou manman se lanmou manman. Li pa menm panse avèk byennèt timoun nan. Sa ka afekte timoun nan. Timoun nan ka p ap kriye tout lasent jounen, men ou ka kòmanse wè nòt li ap diminye epi gen de bagay k ap pase nan li menm, li kenbe yo pou li. Tout sa yo ap enfliyanse konpòteman l. Lè l kòmanse vin agresiv, yo pral di petèt se grandi l ap grandi, poutan non. Lè timoun nan ap leve san prezans yon moun ke li te renmen, li te gentan abitye avèk manman l, sa afekte l. Li pa menm panse avèk sa pou l ta di, ok, kòm m pa nan pale avèk Manmi Sky ankò, nou koupe lè pon, men pitit ou, ou ka vin wè l, pitit ou, ou ka fè yon moun vin pran l pou wè l si w pa vle, si w pa vle melanje avèk moun nan ankò, pa gen pwoblèm. Men poukisa ou etire timoun nan nan vi paran l nèt? Se tipikman konpòteman moun sa yo, paske yo panse sèlman ansanm avèk tèt yo. E sesi, se pa sèlman Miss Kay non ki te nan jan de sitiyasyon sa yo. Gen moun jiskaprezan ki ansanm avèk yon pèvè nasisik oubyen avèk yon pèvès nasisik. Paske wi, li pa gen yon jan. Ni fanm, ni gason ka konsa. Men li pi repete lakay gason yo. Paske le pli souvan, gason yo depi yo nan relasyon avèk yon fi, yo santi ke fi a kòmanse ap kontwole yo, fi a kòmanse ap peze yo. Le pli souvan gason lage pye l. Ou p ap jwenn anpil ka ki repete kote yon gason ap viv nan kay avèk fanm, kote ke se fanm nan k ap fè l mache SS. Bagay sa se toujou eksepsyon li ye. Poutan, fi an li toujou kenbe. N ap pran egzanp sou Manmi Sky ki t ap di ke li te rete nan kay la, se paske pa t gen lòt kote pou l te ale. Li te rete nan kay la paske li te rekonesant, paske misye te pran l Sendomeng pou mete l Etazini. Donk, anpil fi rete se pou sa. Yo rete pou sosyete. Paske yo fèk marye avèk nèg la, yo di, a, al kite avèk nèg la la, se kòmsi m pral santi ke m echwe. Tout moun pral di m konsa poukisa m kite nèg la, sitou nan sosyete pa nou an. Yo nòmalize anpil fwa vyolans sa yo sou fanm. Paske anpil fwa pèvè nasisik la, li p ap leve men sou ou non. Anpil nan yo pa vyolan paske se de moun ki ekstrèmeman byen edike, se de moun ki konn pale, se de moun ke sosyete a onore. Yo p ap leve men sou ou. Se de zaksyon yo pral poze nan kay la ke sèl ou menm ap konnen. Paske sa k bèl la, y ap fè antouraj ou renmen yo. Wè manman, Manmi Sky te di, Manmi Sky pa di anyen. Poukisa? Paske Manmi Boy te toujou mete Manmi Sky nan yon pozisyon ke pou antouraj Manmi Sky renmen l. Li bay fanm nan kòb tout tan, li bay fanm nan bèl kay, li toujou ap achte bagay pou fanmi l. Donk, fanmi an ap toujou renmen w paske fanmi an pa konn kisa ou menm w ap sibi chak jou nan kay la. Se sa ki rive anpil fanm. E anpil fanm, gen anpil fanm ki rete tou, se pa rapò avèk mwayen ekonomik lan. Anpil fwa se nèg sa ki ba yo manje, ki ba yo kay pou yo dòmi, machin, machin y ap woule se machin nèg la. Donk yo pa ka leve yon bon maten yo ale konsa. Paske kounya sa pral vin chanje kou vi yo. E stil de vi yo te konn ap viv lan menm jan avèk Manmi Sky, se leve, al achte nan shop 3000 dola, al mete cheve ki pou plizyè dola ke de jèn fi pa ka fè l. Donk, stil de vi sa li pa t vle lage l. Li te toujou vle kòmsi pou l kenbe aparans li, pou l vann yon bagay ke li pa viv vrèman. Wi, moun sa ap toujou ba w kòb, men poutan, pa gen lanmou vrèman. Sa, se pa lanmou. E sesi, gen fi ki rete, se pou timoun yo. Fi a pral di la ke li te gentan gen, malerezman, li te gentan gen de twa timoun avèk moun nan, li pa ka leve l kite l. Wi, li konnen konpòteman nèg la gen ansanm avè l lan pa bon. Wi, li konnen ke se pa lanmou, men li oblije rete. Gen fi ki rete tou, se pou pwoblèm finansye la, jan m t ap di nou an. Se la m ap di nou ke ou pa jwenn anpil pervers narcissique. Paske le plus souvent gason toujou fon fason pou l ka jere tèt li, se sèlman li ka lye emosyonèlman ansanm avèk moun nan, men sitou kote finansye la, yo toujou jere sa. Donk depi fi an pa bon pou yo lage pye yo, men fanm yo yo menm nan sosyete a, yo pa ka lage kò yo konsa. Paske y ap toujou di ke se fòt ou, se ou ki te sipoze pi konprann moun nan, se ou ki te sipoze pi atantif, etc. E, m ap di nou ankò, se yon twoub de pèsonalite jan de moun sa yo ye. Si ou an afè avèk yon moun konsa, si nan sa m sot di yo, ou retwouve ke mennaj ou oubyen mari ou gen de jan de konpòteman sa yo, ou voire menm plis, paske gen de moun, non sèlman yo izole moun nan, y ap derespekte moun nan chak jou, yo fè moun nan santi ke moun nan pa vo anyen, yo fè moun nan santi ke moun nan pa p regle anyen ke, imajine w si moun nan pa t bon pou ou, si moun nan pa t atire w, si moun nan pa t gon apò li t ap pote nan vi w, ou pa t ap janm al koze ansanm avè l, pou ta marye avè l, pou ta fè pitit ansanm avè l. Anpil nèg sa yo, anpil fwa k ap aji konsa avèk madanm yo, des pervers narcissiques. Yo gen 5, 10 an avèk fi an. Se yon bon maten yo leve yo chanje konplètman sou fi an, yo parèt vrè vizaj yo. Y ap rabese fi an, poutan menm fi sa yo t ap kouri dèyè l. Donk ou pa t janm wè ke fi sa dèyè l te plat, ou pa t janm wè fi sa li pa konn fè manje. Se kounye a w wè sa, se kounye a w oblije ap fè moun nan fou. Paske yo di trè byen ke pèvè narsisik yo se de moun ki gen de pwoblèm de pèsonalite. Se de moun ki gen tandans a la foli. Men, yo p ap aji tankou moun fou non, se ou menm ki madanm yo a, se ou menm ki mari yo a, si w tonbe anba yon pèvè narsisik, se ou menm yo pral fè ou aji tankou moun fou. Paske sa y ap fè w anndan kay la pa gen moun k ap wè l. Se ou k pral eksplike l. E le pli souvan, sitou si w se yon fi, w ap gen tandans a pale fò, a kriye, y ap di ke se ou ki ap fè de two, tout bagay sa yo pa merite paske si nèg la te vin marye avè w, li fè yon bèl maryaj, yon gwo maryaj, li toujou ba w kòb, e paske nèg la renmen w. E poutan se ou konn sa w ap sibi nan kay. Gen de yon mo yon moun di w li pa renmen w vre. Men menm si w eksplike l lòt moun yo p ap konprann. Donk, moun sa, li gen tandans pou li se yon moun ki gen pwoblèm, ki ta sipoze al wè yon sikològ. Men, olye l fè sa, se ou l ap kondwi a la foli. Paske w pral kòmanse santi w piti, w pral kòmanse santi ke ou pa itil, ou pa ase, ou pa bon, e moun sa pral fè w kreye de konplèks sou ou, ka tonbe nan depresyon, ou ka kòmanse vin gen de konpòteman ke w pa t genyen, se la ou tonbe nan foli. Akoz de yon moun ki deja a la baz ki fou. Si ou retwouve ou gen yon moun nan vi w ki gen konpòteman sa yo, youn nan bagay ke ou ka fè, paske moun pèvè narsisik lan, li ale li tounen. W ap wè plizyè fwa Miami Boy mete Manmi Sky deyò. 4 fwa. On nèg, li pa bezwen w, li mete w 4 fwa deyò. Se de granmoun ki ansanm. Nou chita, nou pale, nou gon timoun ansanm, men sa m ap fè. W ap rete nan limit ou, m ap rete nan limit mwen, n avanse. Non. W ap wè se yon moun ki renmen fè, li la, li pa la. Li rale w, li lage w. Paske li gen pouvwa, ou ba l pouvwa w la. Se premyèman, kisa pou fè? Se etire pouvwa sa ke w te ba li an. Paske wi, se ou ki bay pèvè nasisik lan pouvwa. San w pa konnen se ou ki ba li l. Ou ba l pouvwa pou fè l panse pou ou. Ou ba l pouvwa pou pawòl li afekte w. Deja fòk ou konprann ke ou se viktim. Ou se viktim, ou kapab. Se pa fòt ou. E tire l sou pyedestal ke li ye a. Pran wòl ou ke antanke fanm, antanke gason ki viktim. Premyèman, se sispann kilpabilize. Pa di tèt ou konsa ke, a, se mwen ki te marye ansanm avè l, se li ki te antre m Ozetazini, se li ki te peye lekòl pou mwen. Non. M pa ka fè sa, y ap rele m engra. Non. Ou se viktim, moun ap maltrete w, mete, kòmanse panse e tire anpriz li gen sou ou a. Dezyèm bagay ke w ka fè, ki ekstrèmeman primòdyal, se ba l distans. Vrèman enpòtan. Wè pèvè nasisik lan, menm pale w pa pale ansanm avè l, sof sèlman silans li ka fè anpil enpak sou ou. Paske li konn sa l ap fè a. Se pa yon moun k ap inyore w paske li okipe. Se pa yon moun k ap inyore w paske li gen yon bagay l ap jere. Non. Se yon moun ki di, a, m pral fè 2, 3 jou ap inyore entèl pou m te ka fè l anvi wè m. Li konn sa l ap fè a. Donk, se yon moun pou bay distans konplètman. Si w vle etire l, si w vle sòti anba anpriz pèvè nasisik. Ou ba l distans nèt, ou pa kenbe kontak ansanm avè l, ni dans la vraie vie, ni sou rezo sosyo. E sesi menm avèk pwòch li, menm avèk zanmi l, an fason paske depi nou gen yon kontak dirèk, a nenpòt moman ou ka tonbe anba anpriz li. Sitou si te gentan gen lanmou anpil, ou te gentan gen anpil atachman avèk moun nan. Donk se pran distans ou nèt ansanm avè l. Si ou te gentan gen timoun ansanm avè l, fòk nou leve timoun nan kanmenm, timoun nan gentan fèt, timoun nan pa mande fèt. Ou ap fè echanj ansanm avè l pa yon lòt moun. Fòk gen yon lòt moun ki la. Sa vle di, si timoun nan pral pase tan bò kote w, se pa ou ki pral chache l, se yon lòt moun ki pral pran l. Si w ap voye timoun nan, ou pa oblije leve al voye timoun nan. Se yon lòt moun ki pou fè sa. Fòk ou gen yon entèmedyè ansanm avè l. Sinon, w ap retonbe sou anpriz li. E youn nan bagay ou ka fè, se chache sipò. Pale. Anpil fwa, sitou fanm ki akonpli yo, gen de fanm, fanm nan fè inivèsite, fanm nan gen mastè, doktora, li gon nèg k ap fè l moute le syèl depi 15 an, li wont di l, paske li wè ke sa va desann nan valè l. Non, byen okontrè, byen okontrè ma chérie, si ou fè 10 an, 5 an, 15 an ap sibi tout sa yo anba yon nèg epi tou yon maten ou leve, ou kanpe, ou di sètase, ou fòt. Ou fòt e sesi sa ap ajoute plis valè sou tèt ou. E sesi sa ap bay moun k ap sibi menm bagay ansanm avè w ki poko gen kouraj fè l, sa ap ba yo espwa e sa ka menm fè kèk lòt fanm ki t ap sibi plis pase w leve yon bon maten, yo fè l parapò avèk egzanp ou an. Pa kite manipilasyon sa, se yon lòt tip de manipilasyon sosyete a pote nou, lè se ou ki viktim nan, se ou ki sal. Non, se pa ou ki antò, se pa ou ki fè. E answit, pran kontwòl tèt ou. Pran kontwòl tèt ou, ale fè spò, paske anpil fwa yo, nèg sa yo, moun oubyen fanm sa, yo toujou gen de pawòl y ap di w sa ke ou te wè w te sanble m, se yon favè m t ap fè w. Le pli souvan se paske ou ka ou gon ti pwa, oubyen ou gon stil ki pa twò elegan. Travay sou tèt ou, pran swen tèt ou, ancheri tèt ou. Ou te toujou vle al nan spò la, ale. Ou te toujou vle fè, pran koup sa, ou te toujou vle chanje stil vestimantè, men ou te pè paske mesye a pa t vle chanje l. Avanse, grandi pou tèt ou. Epi lavi kontinye.